Let's get it started. All right, let's get it started, guys. Come on. We are now live. We are now live. We are live on TikTok and we are live on YouTube as well. So everybody come and join us. Come and join us, all right? Vin jwenn nou, guys, pataje, pataje, epi tape ekran, tape ekran, ok? Nou pral kòmanse, nou pral kòmanse. Ann ale, guys. Si nou vle aprann, si nou vle aprann, monte sou live lan. Si se yon 30 minit nou ka fè, fè yon 30 minit avèk mwen. E mwen menm m pa vin pou rete. M vin pataje yon ti bagay avèk nou byen rapid. Kòm nou wè moun yo poko monte, alò pandan ke n ap kòmanse, e moun ki la yo, nou mèt kontinye tape ekran epi pataje l, silvouplè. Ok, donk, nou gen 5 moun apeprè. Bon, n ap tann lòt moun yo monte, men pandan se tan n ap kòmanse, ok? Alò, nou genyen future perfect avèk future perfect continuous. Kilè nou itilize future perfect? Ok, premyeman, premye bagay pou nou wè, guys. I'm doing good, yeah. I'm doing good, very good. How about you? How about you? How's everything? Okay, guys, I hope everybody's doing okay. I've been good, Mark. I've been good, man. Thanks for asking. How about you? I hope everything's been good on your end. Okay, guys, let's go. So, avan nou kòmanse, ok, premye bagay ke n ap wè, se estrikti lan, ok? Estrikti future perfect lan, li se sijè plis will have plis past participle. Lè yo pale w de past participle, se tankou yo di w verb 3, ok? V3. Depi w wè V3, se yon lòt fason pou yo di w se past participle, ok, guys? V3, nenpòt kote nou wè V3, V an, sa vle di verb, ok? Verb 3. Paske nou konnen nan konjigezon yo, nou gen verb lan, nou gen verb 1, e tankou pou come, to come, to come, pa egzanp, nou t ap gen verb 1 ki t ap come, nou t ap gen verb 2 ki t ap came, epi nou t ap gen verb 3 ki t ap come. Ok, se sa yo rele w V1, V1, V2, V3. Kidonk, m ap ban nou prensip yo, ok, guys? Byen fasil. V1, V2, V3. V3, se li menm ki past participle lan. Ok, V3, se li menm ki past participle. V2 an, se li menm ki past simple. Ok, past simple. Ok, V2 an. Epi sa li menm, ok, se base lan, ok, se present lan, ok. Dakò, guys? So, V1, V2, V3. Se konsa li ye. Ok, n ap efase sa, m te jis bezwen nou konnen sa. Dakò? So, sijè an, se, I mean, estrikti lan, sijè plis will have plis past participle. E pou future perfect continuous lan, nou sonje ke depi nou wè continuous, very good, Diables, very good, how about you? I'm doing good, Catalina. I'm doing good, how about you? I hope everybody's doing good, man. Ok, pou future perfect continuous lan, se sijè plis will have been plis verb avèk ing. Nou pa bliye ing an, guys. Depi nou wè future, depi nou wè continuous oubyen progressive, se ing. Alright, guys? Very, very important. Donk, nou pral kòmanse avèk future perfect lan, ok? Alright, guys, come on and tape ekran, tape ekran, guys. Nou gen moun sou YouTube, nou gen moun sou YouTube, epi nou gen moun sou TikTok lan. N ap fè live lan de kote aswè an. Ok, nou pral kòmanse. Ok, nou pral kòmanse avèk vèb to do. Ok, kiyès ki ka kòmanse ban mwen avèk vèb to do an? Kiyès ki ka kòmanse ban mwen? Kiyès ki ka kòmanse? N ap kòmanse, n ap tann lòt moun yo monte. E pandan nou kòmanse an, lòt moun yo dèyè, y ap vini. Ou konprann? Yo an reta. Lòt moun yo an reta jodi an, aswè an. Kiyès ki ka kòmanse? All right. Good to know that, Catalina. Very good to know that. All right. All right, Jobless. Very good. Very good. I'm glad that you guys are doing good. You know, it's crazy out here, but you know, I'm happy that everybody's doing good, okay? So, who can begin? Kiyès ki ka kòman ban m premye an? Apre sa, m prale mwen menm. Ok? Sujet plus will have plus past participle. Kiyès ki ka ban mwen l? Moun YouTube, èske nou ka ban mwen l? Kiyès ki ka ban mwen li? Ann ale, ann ale. Nou prale, nou prale, nou prale byen rapid. E premye an, sijè yo deja la. Sijè yo deja la, ok? We already have the subject. So we need will have plus past participle of to do. The verb to do. I forgot to mention the verb to do. Ok? Vèb faire, ki se vèb ke nou itilize anpil. Ok? To do. Ok, we're gonna start with to do. Ok, to do. Ok. I will have done. Very good, Jewel, Jewel, very good. I will have done. Why it's done and not did? Because done is the past participle. Okay, so I will have done. I will have done. Ok. Nou pral fè yon ti bagay la, guys. Èske pral gen bagay ki pral chanje la? Di m kisa k pral chanje nan sa la, pou tout sijè sa yo. Di m kisa k pral chanje. Paske m bezwen kòmsi m pa vle pèdi tan pou m ekri twòp bagay. Di m kisa ki pral chanje nan sa la. Èske m mèt kontinye pou m chanje kwakseswa la? Nan future perfect lan. Kisa k ap chanje ladan? Let me know, guys. Èske gen yon bagay ki pral chanje nan tout sijè sa la? I will have done. E pou sa, you will have done. E he, she, it lan. He, she, it, kisa l ap ye? Èske l ap he, she, it, will? Sonje m te di nou, he, she, it, èske se will has? Èske se will has done? Èske se sa, guys? Èske se sa? Wi, wè, m pran nou la. M pran nou la, m pran nou la. No! M pran nou. So nou di m kòmsa ke se sa l ye. Pa vre? Se sa l ye. She will has done. Kiyès ki di wi, she will has done? Kiyès ki di she will has done oubyen kiyès ki di se will have done? Hein? Kiyès ki di, kiyès ki ka di m? Jewel, very good, Jewel. Ok, la se no. Se pa has. Dakò? Pa gen has la, pa gen has. Dakò? So, it's have, ok? It's have. Nou wè kote bagay lan yon ti jan konplèks. Paske nou menm nou wè se he, she, it. Nou bliye ke gen yon will la devan l. Kounye a la, pa ka gen has ankò. Pa ka gen has. So, l ap have. Ok? L ap have. He, she, it will have done. Pa gen anyen k pral chanje. Ok, guys? Will have. Ok? So, pa kite, sa se bagay pyèj yo ye. So, pa gen anyen k pral chanje. Se menm bagay lan pou tout. Ok? Se menm bagay lan. Dakò? We will have done. M pa t ap ekri tout non, but m te bezwen wè kote nou ye. M wè nou di m has, m di, anhan, pran nou la, pran nou. Nou mèt al chèche l, guys, nou mèt al chèche li, n ap wè ke se konsa l ye. Dakò, guys? Yeah, Jobless, will have. Se pa she will has. Se pa paske nou wè he, she, it lan pou nou panse ke la ap has. Why? Paske la nou gentan gen will lan la. Nou gen will ki devan la, ki vle di la li pa ka has. Dakò? La he, she, it will have done. So, pa gen anyen k ap chanje la. Dakò, guys? So, just remember that, ok? So, men, bon, ou wè men kote nou pa t suiv mwen depi nan kòmansman. Ou wè si n t ap suiv mwen, nou pa t ap fè erè sa. Men li, m ban nou fòmil lan la. M ban nou fòmil lan. Fòmil lan se sijè plis will have plis past participle. Èske nou wè sijè plis will have, has plis past participle? Nou pa wè l. Dakò? Ki vle di, m te di nou sa deja, depi nou pa konn fòmil lan, nou p ap janm ka rezoud pwoblèm nan. Se tankou matematik, fòk nou konnen fòmil lan, guys. Depi nou konn fòmil lan, nou p ap ka fè erè sa la. Tankou pou yo ta di nou konjige vèb sa epi pou nou al mete has la, nou p ap janm mete l. Paske nan estrikti lan, li gentan sijè plis will have, ok, will have. Ok, pa gen has, pa gen has ditou. E nan present perfect lan, dènyèman lè n te fè present perfect lan, present perfect lan se, èske nou sonje, kiyès ki sonje estrikti present perfect lan? Ki ka ban mwen l byen rapid, paske nou p ap fè twòp tan, e 1 è de tan, apre sa m pral fè kèk vokabilè avèk pwononsyasyon, epi kèk ti egzèsis byen rapid avèk nou. Estrikti present perfect lan, kiyès ki sonje l? Dènyèman m te fè l. Èske gen moun la ki sonje l? Ann ale, ann ale. Kiyès ki sonje l? Estrikti lan? Non, estrikti lan, wi, fòmil lan, wi. Fòmil lan, ok, ban m ban nou l byen rapid. Se has, have, plis past participle. Sa se fòmil present perfect, ok? Sa se fòmil, ok, ok, Yam, ou ban mwen l, yeah, Yam, very good. Ok, Yam. So, Yam, you see the structure, right? The structure is has, have, plus past participle. So, which means, who got it? Have plus, yeah, don't forget has, CC. It has has. Subject plus has, have, plus past participle. So, kounya la, si n rive la, nou gen he, she, it, n ap gen has, ok? Paske li ban nou swa has oubyen have. La nou konnen pou he, she, it, l ap has. Epi pou lòt yo, l ap have. But pou future perfect lan, se sijè plis will have plis past participle. Nou pa wè will has la okenn kote. Nou pa wè will has la okenn kote. Kidonk, nou pa ka gen he, she, it, will has la. Dakò, guys? Ok, nou pa pèdi tan. Nou pral avanse. N ap avanse. Dakò? So, kounya la, pou future perfect lan, kilè nou itilize future perfect lan, guys? Kilè nou itilize l? Èske yon moun ka di m byen rapid kilè nou itilize l? Guys, tape ekran, silvouplè, tape e pataje li. Kilè nou itilize l? Yon moun. Subject plus have. Aisha, that's for the present perfect is subject plus has, have plus past participle. Pa bliye has lan. Pa bliye has. Kilè nou itilize future perfect lan, guys? Ok, nou itilize future perfect lan, m p ap pran twòp tan, kòm m di nou, ban m ban nou li. Ban m ban nou li. Nou itilize future perfect lan. We use it to talk about an action that will be finished before a specific time in the future. Sa vle di ke nou itilize li pou yon aksyon k ap tèmine nan yon tan espesifik dans le futur. Dakò? Èske nou konprann? Aksyon an pral fini nan yon tan espesifik nan fiti lan. Dakò? Se lè sa ke nou itilize li. Ok, pou m ban nou kèlke egzanp, e m pral ban nou kèlke egzanp trè, trè, trè senp. Ok, si m t ap di, m ap fini klas la a 9 è diswa. M ap fini klas lan a 9 è diswa. M ap fini klas la a 9 è diswa. Kijan m t ap di sa? M ap fini klas la a 9 è diswa. Oubyen an m di a 10 è, paske li gentan 9 è la. Li gentan 9 è. M ap fini klas la a 9 è. Pou yon aksyon ki long, oke. Wi, pou yon aksyon k ap fini nan yon tan espesifik, nan fiti lan. Oke, ki vle di aksyon ap fini nan yon tan presi. Oke, yes, yes. Yes, Jewel. Ok, ok, trè byen. Fraz ou ban mwen an bon, wi. Li bon, wi. Men si m t ap itilize, kòmsi m itilize yon lòt vèb, ou menm ou ban mwen to do an, m t ap di I will have finished. I will have finished. Dakò? My class at 10 o'clock. Alright? So, m konnen se vèb to do an ap fè vrèman, men m bay yon lòt bagay. Yeah, trè byen, Jewel. Very good. Ok, very good, Jewel. I will have, paske nou gentan gen la, guys. Pa gen anyen ki difisil la ankò. Depi nou gentan gen sa yo la, nenpòt fraz m ban nou an, nou ka fòme l. I will have finished, kòm se vèb done, ok? M ap mete finished. I will have finished the class at 10 p.m. Dakò? Ki vle di, èske nou pran sans fraz lan? M ap fini klas lan a 10 è. Ki vle di, nan yon tan espesifik nan fiti lan, m ap fini klas lan. Nan yon tan espesifik. Ki vle di ki se 10 è. Nan lè sa m ap fini l. Dakò? So, that's when we use the future perfect. I will have finished the class at 10 p.m. Not finishing, ok, Amazon, not finishing. Pa bliye, se past participle, Amazon. Ok, not finishing. Not finishing. It's a past participle. Finished, finished. Ok? Very good. Ok. Very good. Alright, kounya la, n ap kontinye nan yon lòt egzanp ankò, li ap fin fè devwa li demen. Ok, elle aura fait ses devoirs demain. L ap fini devwa li demen. Kapab yon gason oubyen yon fi. L ap fini devwa li demen. Nou kapab itilize sa la. Ok, nou kapab itilize sa. Yo tou la deja. Epi nou jis kontinye fraz lan. Byen fasil. L ap fini devwa li. Li ap fini devwa li demen. Li ap fin fè devwa li demen. Kijan n t ap di sa? Li ap fin fè devwa li demen. Ann ale, guys. Ann ale byen rapid. Tape ekran, guys. Tape ekran. Ok, tape ekran. Let's go, let's go, let's go. Li ap fini devwa li demen. She will have done her homework tomorrow. She will have done her homework tomorrow. Ok? She will have done her homework by tomorrow. Ok? She will have done her homework by tomorrow. Dakò? She will have done her homework by tomorrow. She will have done her homework by tomorrow. Ok? Ki vle di rive demen, rive demen, si Dieu veut, l ap gentan fin fè devwa li. Dakò? L ap fin fè devwa li. L ap fè devwa li. Dakò? Rive demen. She will have done her homework by tomorrow. Dakò? So, se nan sans sa pou nou toujou mete l. Nou te ka toujou mete l jan nou mete l lan, wi. She will have done her homework tomorrow. But vrèman, pou nou gen sans future perfect lan, n ap mete she will have done her homework by tomorrow. I will have finished the class by 10 p.m. All right? So to really get the sense of it, ok? E si n ap di, n ap fin travay isit la pandan 5 ane rive mwa jen. N ap fin travay isit la pandan 5 ane rive mwa jen. Fraz sa konplike, wi, kiyès k ap ka bay li? N ap fin fini travay lan, n ap fin travay isit la pandan 5 ane rive mwa jen. Ok, n ap, ok, pa bliye n ap lan, se we, se nou, we. So, nou la. Nou la. N ap itilize vèb finish. Ok? To finish. To finish. To finish. We will have finished. Ok? Sa mete we will have finished. Ok? Kijan n ap kontinye l? We will have finished. We will have finished. Oubyen we will have worked. We will have worked. Nou kapab di l konsa tou. We will have worked. We will have worked. We will have worked here for. Ann ale, kiyès ki ban mwen l? Ban m gade. Pa gen moun ki ban mwen li. We will have worked here for 5 years by next June. For 5 years by next June. By June, ok? M ka mete by June. Ok, so, e tan sa, li pa fasil, guys. Li pa fasil, non? Men, m te pwomèt nou, m ap vini avèk li pou nou, jis pou nou ka wè diferans lan. E pwochèn fwa, m pral vini avèk past perfect, avèk past perfect continuous, ok? Nan lòt live lan. Paske m jis bezwen ke nou wè tout tan yo, epi pou nou gen fòmil yo, epi pou nou fè kèlke fraz ansanm. Paske tan sa yo, yo pa osi fasil ke sa, e se pa tan ke nou itilize twòp, twòp, nan langaj lè n ap pale anglè, dakò? Men, toutmenm, gen kontèks kote ke nou itilize yo. Ok? Gen kontèks kote nou itilize yo. Men m konnen tankou pou yon moun ki fèk ap aprann anglè, tan sa yo, nou pa pral twò antre twò pwofon ladan ni, paske m pa vle twò confuse nou, ok? We will have finished work here for 5 years. Very good, CNA. Very good, CNA, HHA. Very good, very good, very good. Okay, I'll give you guys a little time because, you know, since I'm only gonna be here for about 1 hour, that's why, you know, I didn't want to take too long, you know, waiting for you guys to translate. All right, but I'll give you some other phrases, okay? I'll give you some other phrases. Pa egzanp, si m ap di, li ap fin fè tout bagay lè ou rive. Li ap fin fè tout bagay lè ou rive. Nou nan present perfect, ok? Nou nan present perfect. Ban m efase sa. Ban m efase sa. Pa bliye, guys, fòk nou kapte estrikti yo. Dakò? Depi nou konn estrikti yo, pa gon fraz, m garanti nou. Depi nou konn fòmil sa yo, pa gon fraz nou p ap ka fòme. Ok, guys? So, èske nou kapte fraz mwen di an? Li ap fin fè, kisa m te di ankò? Li ap fin fè tout bagay lè ou rive. Li ap fin fè tout bagay lè ou rive. And li tou la, wi, paske vèb to do, wi, li tou la. Li ap fin fè tout bagay lè ou rive. Tape, guys, tape ekran, tape ekran, guys. YouTube, YouTube, we're here. Nou la, nou sou YouTube, epi nou sou TikTok. Ann ale, guys. She will have done everything when you will arrive. Ok. Ou byen, ou byen. Ah, ou ban m yon bèl efò la, wi, Jewel. Ou ban m yon bèl efò. Men gen yon prensip nan present, future perfect lan. Ok? Prensip lan se by tomorrow. Yeah, tomorrow. By next week. By next week. By 10 p.m. By, you know. So, gen yon prensip ladan. So, lè nou ap fòme fraz lan, kòmsi li ap fin fè tout bagay nan tèl lè, ki vle di n ap di, she will have done, fraz lan bon wi, jan w ban mwen lan, she will have done everything by the time you arrive. Èske nou konprann? By the time. Kòmsi nou toujou, kòmsi yo toujou gen tandans mete by, ki vle di nan lè w ap rive an, nan lè w ap rive an, l ap gentan fè tout bagay. Ok? Ki vle di, aksyon an ap gentan fini nan yon tan presi nan fiti lan. Ki vle di nan lè m ap rive an, nan lè m ap rive an, li menm l ap gentan fini tout bagay. Ok? So, lè w tradui l an anglè, ou itilize by. By the time you come, she will have done everything. Ou wè kijan m vire fraz lan? M envèse li. M gen dwa di, she will have done everything by the time you come. Oubyen, m ka di, by the time you come, she will have done everything. Èske nou konprann, guys? Ou wè sa m di w lan, anglè an, li pa osi difisil ke sa. Se jis, fòk nou konn ti prensip sa yo, ok? Dakò, guys? Li vrèman enpòtan pou n konn ti prensip sa. Alò, eskize mwen, m t ap eksplike sa, m pa gen tan gade lòt kòmantè yo. He will have done everything by next you arrive. Very good, CNA. By the time you arrive, ok? By the time you arrive, ou pa bezwen, by the time you arrive lan, ou pa bezwen mete l nan past tense, ok? Tankou by the time you arrived. Ou pa bezwen mete l nan past tense. Paske poukisa? Poukisa ou pa bezwen mete l nan past tense, guys? Èske nou ka di m poukisa? Byen fasil. Poukisa nou ka mete l, poukisa nou pa bezwen mete arrived lan nan past tense? Paske, byen senp, nou gentan nan fiti lan deja. Si nou gentan nan fiti lan, nou pa ka nan pase an menm tan. Èske nou konprann? Nou gentan nan fiti lan, Aisha, we already in the future. Okay? So, if we're in the future, how can we be exactly Amazon, Mitch? How can we be in the future and the past at the same time? Èske ou konprann? Nou pa ka nan fiti lan epi nan pase an nan menm tan. Ki vle di, n ap di, she will have done, she will have done everything, everything by the time you arrive. Arrive, ok? Nou p ap mete d la. Si n mete d an, l ap pase. Li pral vin pase. Paske la nou nan fiti. Nou pa ka nan fiti epi nou vin mete sa nan past tense, ok? She will have done everything by the time you arrive. Oubyen nou pran sa, nou voye l devan, epi nou voye sa dèyè. By the time you arrive, she will have done everything. Dakò? Li byen fasil. Nan lè mwen rive an, l ap gentan fin fè tout bagay. Ok? Èske, ban nou yon lòt egzanp ankò? Ok, m ap ban nou yon lòt egzanp. Y ap deja, nan lè 8 è nan maten, demen, y ap deja al travay. Y ap deja al travay. Oubyen, y ap deja al travay nan lè 8 è maten. Di maten. Byen fasil, guys. Byen fasil. Non, F ya, paske fòmil lan, estrikti lan, gade, men estrikti lan la, F ya. Estrikti lan se sijè plis will have plis past participle. Se pa sijè plis will have, will has, plis past participle. So, donk, n ap toujou kenbe menm estrikti sa pou tout. Si li te has, ou t ap wè sijè plis will have, has, plis past participle, ok? Se poutèt sa, pa gen has nan she will has. Pa gen has la, ou p ap genyen l. Ou mèt al chèche li, kèlkeswa kote ou chèche l lan, ou p ap jwenn li, dakò? Li pa fè sans. Ok? And plus, you already have will here. You already have will. Ou gentan gen will lan la. Ou pa ka al vin mete sa nan has. Ok? Si se te present perfect ou t ap fè, ou t ap di she, he, she, it has done. La, ou pa t ap gen sa. Ou t ap di he, she, it has. Ou t ap mete has la. Dakò? Men when you have will, la, se tankou will lan, li bloke. Li bloke e pou pa gen has lan la. Dakò? Li bloke l pou pa genyen l. Ok, you understand, F ya? M pa ka di mo an, m di F ya. All right, very good, very good. Ok, by the time 8 a.m., they will have gone to work. Ok, very good, Amazon Mitch. Very good. By the time 8 a.m., they will have gone to work. Men yon sèl ti bagay, Amazon Mitch. By, they will have gone to work by, de ka, bon, pa t bezwen di by the time, paske nou gentan konnen, se 8 è an, se lè an. Nou gentan konnen 8 è an se lè an. Men fraz lan bon wi, m pran l, m ap pran l, li bon. Oubyen ou ban mwen l. Ou ban mwen l, men se jis ti sa tou piti ki pa fin bay pou mwen a 100%. Men ou ban mwen l a 98% la, ok? E so, mwen menm t ap di, they will have gone to work by 8 a.m. Ou konprann? By 8 a.m. Fini. Ok? They will have gone to work. M t ap mete, m p ap itilize to do, non. They will have gone to work by 8 a.m. Ok? M gentan konnen la se lè an. Ok? M gentan konnen sa se lè an. So, m pa bezwen di they will have gone, m pa bezwen mete they will have gone to work by the time 8 a.m. Alright? So, we already know that 8 a.m. is the time. Dakò? Se sa k lè an, se sa k time nan. Ok? So, they will have gone to work by 8 a.m. Ki vle di, nan lè 8 è di maten, demen, nan lè sa, y ap gentan al travay. Se sa fraz lan vle di, guys. Y ap gentan al travay nan lè 8 è di maten. Men nou menm, ou konnen, lè nou mete l an kreyòl lan, Amazon, lè w di fraz lan an kreyòl lan, ou gen tandans vrèman, ou tande di nan lè 8 è di maten, kounye a la ou gentan di, ok, fòk ou mete the time nan ladan. Pandansetan, lè w ap tradui l an anglè an, w ap wè ke li p ap fè sans pou mete by the time 8 a.m. But very good, ou ban mwen li, m renmen fraz lan. They will have gone to work by, ok guys, by. By, se sa ki, se yonn nan prensip pou future perfect lan. By, nan lè 8 è di maten, y ap gentan al travay. Ki vle di, se yon bagay k ap fèt dans le futur, nan yon tan espesifik. Se nan kontèks sa ke nou itilize future perfect lan, guys. Bon, antouka, nou p ap mize sou li. Nou prale nan future perfect continuous. Ok, guys? N ap toujou kenbe verb to do an. Ok, n ap toujou kenbe verb to do an. E m pral ekri li avèk nwa, dakò? Ok, ann ale pou future perfect continuous. Èske nou gentan wè fòma future perfect continuous lan? Nou wè fòma? Kounye a la, nou p ap vin di m konsa ke nan he, she, it lan, m pral mete has non. Paske la, pa gen has, se sijè plis will have been plis vèb lan k ap fini an ing. Sonje prensip lan mwen ban nou an, guys. Depi nou gen continuous oubyen nou gen progressive, pa bliye ing an. Se ing an ki ba l sans kontini an, ki ba l sans pwogresif lan. Ok? Èske nou wè? M espere ke nou wè e tablo an epi nou wè e estrikti lan. E sa k fè m toujou ekate mwen pou nou ka wè sa k la yo. Dakò? So, estrikti lan, li byen senp. Sijè plis will have been plis vèb k ap fini an ing. Ok, nou wè tablo an byen. Ann ale. So, kiyès k ap ban m premye an? Ban m premye an. Amazon, ou mèt ban m premye an, wi. Ou mèt ban m premye an. Ban m premye an. I will have been. Verb to do, wi, Bettina. I will have, kisa ou di m la? Yes, very good. Very good. You will. Very good, very good. Very good. Very good, guys. Nou la, nou la, n ap suiv. Sijè plis will have been plis vèb avèk ing. Se vèb to do n ap fè pou toule de. Se konsa nou fè li. Nou kòmanse ak yonn, epi nou ale avèk lòt tan, men nou toujou kenbe menm vèb lan. So la, se I will, ok, I will. Yon ti jan long, wi. M p ap ekri tout, ok? I will have been do, ok, vèb lan, epi pa bliye ing an. Depi nou pa mete ing an, li pa kontini. Ok, pa genyen past participle la. Nou pa ka di I will have been done. Sa, li pa ladan. Dakò? I will have been done. Pa gen sa. Se I will have been doing. Dakò? So, èske gen yon bagay ki pral chanje la? I will have been eating. Very good, J, MJ. Very good. That's for the verb to eat. Sa e pou vèb to eat. Yes, very good, very good, love, very good. I will have been, she will have been working. Very good. Ok, nothing will change. So now, m pa bezwen al pèdi tan ekri sa. So, sa se menm bagay. M fè l konsa. Dakò? Se menm bagay lan ki pral la. Dakò, guys? So, m pa bezwen al pran tan pou m ekri tout bagay lan, jis pou pa pèdi twòp tan nan sa. Ok, now, kilè nou itilize future perfect continuous lan? Kilè nou itilize li? Kilè nou itilize li? M ap ban nou li paske m pa vle nou fè twòp tan. Wi, nou itilize li pou yon aksyon. Te gen yon moun ki te ban mwen l talè, wi, men se pandan m t ap fè future perfect lan. Men la sa l te ban mwen, se te pou future perfect continuous lan. Ok, nou itilize li pou yon aksyon, ok, ki long, aksyon an long, dakò? Èske nou la? Èske nou la, guys? Nou itilize li pou yon aksyon ki long nan yon tan presi nan fiti lan. Dakò? Dakò, guys? Ok, kounya la nou pral pran kèlke egzanp. Ok, nou pral pran kèlke egzanp byen senp. Ok, pou nou itilize li pou pale de yon aksyon ki long, ki ap nan pwogrè nan fiti lan, nan yon tan presi. Ok, ki vle di aksyon an long. E pandan se tan, aksyon an ap an pwogrè, ki vle di aksyon an ap kontinye nan fiti lan, nan yon sèten, nan yon tan fiti, dakò? Nan yon tan fiti, nan yon sèten tan. Dakò? So, pou nou ka pi byen konprann, ban mwen pran kèlke egzanp pou nou. Ok? Ki egzanp m ta bay la? Paske tan sa yo tèlman difisil, guys. Yo tèlman difisil, epi jan m ta ban nou l nan kreyòl lan, nou gen dwa pa fin twò bay li, men sonje n ap itilize sa, dakò? N ap itilize sa la, future perfect continuous. Dakò? Si m t ap di, ok, pa egzanp, li ap gen 2 zè depi l ap etidye anglè a 10 zè, depi l ap etidye anglè an a 10 zè diswa. Si m t ap mete l konsa. Ok? Li ap gen, dakò? Li ap gen. Ki jan n t ap mete l? N ap itilize verb to study, ok? To study. To study, ok? Nou pa, menm ke m mete, menm ke n ap fè verb to do an, guys, men m bezwen pran, m ap pran kèk lòt egzanp avèk nou, n ap itilize verb to study. So instead of will have been doing, l ap will have been studying. Dakò? I will have been making food. Tan konplike wi, guys. M di nou tan sa yo konplike. Se, erezman, tan sa yo, se pa tan ke nou itilize vrèman anpil lè n ap pale anglè. Ok, kat tan ke nou plis itilize yo, mwen te di nou se prezan senp, pase senp, future senp, e avèk present continuous. Kat tan sa yo, se yo ke nou plis itilize. Men tan sa yo, se jis m bezwen pou nou wè yo. Gen yon moun ki ban mwen yon bagay la, wi, ban mwen. She will have been studying English for 2 hours. Yes, yes, very good. Very good. She will have been studying English for 2 hours. Pa bliye, by, n ap toujou gen ti prensip lan, wi, by 10 p.m. Ok? Ok, by 10 p.m. Ok? Ki vle di, apati de nan zòn 10 zè, li ap gentan etidye anglè an pou 2 zè de tan. Èske w konprann? Ki vle di se yon aksyon ki long, k ap fèt e ki an pwogrè dans le futur. Èske nou konprann? Aksyon an an pwogrè dans le futur, nan yon tan fiti. Alò, m pa konnen si jan m ban nou l lan, si nou vrèman konprann li, paske m di nou tan an konplike anpil. He will have been studying 2 hours since he studies English. Jewel, good try, Jewel, good try. Very good. I will have been getting ready by the time you arrive. Very good, Amazon. M renmen fraz sa. I will have been getting ready by the time you arrive, oubyen by nan tan fiti. I will have been getting ready by next week, oubyen by 10 p.m., etc. Alright? So, fraz yo, m p ap ban nou twòp fraz sou sa, paske jan m di nou an, fraz sa yo, tan sa yo, yo konplike. E sitou sa la, future perfect continuous lan, li vrèman konplike. Ok? But, m ap ban nou yon fraz ankò, yon fraz ankò, ki jan m t ap di sa, n ap gen plizyè semèn depi n ap fè pwojè sa nan lè sa. Nan lè sa, n ap gen plizyè semèn depi n ap fè pwojè sa. Ki vle di, m vire l nan kèlkeswa sans lan. Ok, n ap toujou, n ap gen, ki vle di, n ap, se we. Ok, guys, n ap se we. Ann ale, dènye egzanp m ap ban nou, paske m p ap rete twòp sou egzanp sa yo, paske yo twò konplike. On lòt fwa, m ap pase avèk, m ap repase yo pou nou. Dakò? M ap vini, m ap eseye vini avèk kèlke egzanp ki yon ti jan pi fasil. I will have been wooing a girl. You have been cooking for a while. You will have been cooking for a while. Ok. Ok, ok, fraz sa m ban nou an. N ap gen plizyè semèn depi n ap fè pwojè sa, lè sa. Nou vrèman, nou montre m ke nou vrèman pran sans e tan yo, wi, vrèman. Nou ban m anpil fraz la. Nou gen dwa ban m kèlkeswa fraz lan, epi m ap gade yo. Nou pa bezwen pran egzanp pa m nan, nou gen dwa fòme fraz pa nou. Ok, by the time we will have been having some weeks since. By this time, we will have been having some weeks since. Ok, n ap gen plizyè semèn depi n ap fè pwojè sa. Ok, non, to do, wi, n ap itilize la, nou gentan gen la, we will have been doing this. Ok, ban m bay li la. M pral mete l la pou nou. Ok, m gentan gen la, tande, we will have been doing this project. Pwojè, ok, pwojè an se this project. This project. Ok, kiyès k ap kontinye li? We will have been doing, ok, sa, kontinye la. We will have been doing this project for weeks. For weeks. Project for weeks. By then. By then. Nan lè sa. Nan lè sa. Nan tan sa. By then. By then. E pa Biden, non. By then. E pa Biden. We will have been doing this project. Èske gen moun ki te ban mwen? Ban m gade. Èske gen moun ki te ban mwen la? We having a lot of weeks while we do this project. By her time, we will have been doing some last week. We will have been doing this project for weeks by then. Ok, Amazon, ou ban mwen la, wi. M M pa konnen si e kounye a ou ban mwen l, men li bon wi, sa w ban mwen. We will have been doing this project for months by then. Very good, DND. DND ou ban mwen l, se byen. Ok. So, I will have been improving my English by the time next year. Ok, by this time next year or by next year. Very good, Pablo. Very good. I mean, good to see you here, man. Very good. All right. Ok, kontinye tape, guys. Very good. Nou ban m kèlke fraz pa nou, se trè byen. Nou trè, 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 trè byen. Dakò, guys? E jan m di nou an, tan sa konplike anpil, nou p ap ret sou li. Ok, so pou fè yon ti repase byen rapid, future perfect lan, nou itilize li nan yon aksyon k ap fini, ou konprann, nan yon tan espesifik, avan yon tan espesifik, dakò? For an action that will be finished before a specific time in the future. Ki vle di, avan yon tan espesifik dans le futur, aksyon an ap gentan fini. Se nan kontèks sa nou itilize future perfect lan. Ki vle di by tomorrow. Ki vle di avan demen. By next week. Avan tèl lè. By 10 p.m. Ou konprann? Ki vle di avan tan sa, aksyon an ap gentan fini. Aksyon an k ap fèt dans le futur lan, l ap gentan fini. Ok? Epi future perfect continuous lan, nou itilize li pou yon aksyon, pou pale de yon aksyon, de jan yon aksyon long, epi k ap toujou an pwogrè dans le futur, nan yon sèten lè. Ki vle di aksyon ap fèt nan yon sèten lè dans le futur, ok, men aksyon an li long, dakò? Li long epi li an pwogrè. The action will have been in progress around that time. Alright? So, n ap kontinye, nou pral fè kèk vokabilè byen rapid apre sa pou nou ale. Ok, guys? Kontinye tape, guys. Kontinye tape. Ok? Kontinye tape. Kontinye tape ekran. Nou pral pran kèk lòt, nou pral pase a yon lòt bagay. Dènyèman, nou te wè kèk mo vokabilè. Epi, nou pa t gen chans pou n fè kèk fraz, epi te gen youn nan viewers yo ki te sijere ke nou fè kèk fraz avèk mo yo. M ap ban nou kèk mo, e nou kapab mete pwononsyasyon an byen rapid nan kòmantè lan. Sa e bagay nou konnen, men m ap wè si gen kèk lòt moun ki gen dwa Wednesday. Men, gade, menm mo sa la, m prèske pa sonje. Èske m byen ekri l, guys? Mo sa tèlman konplike. Gen de mo, menm ke w abitye avèk li, chak lè w rive sou li, w oblije ralanti. W oblije ralanti paske w wè, gade kijan yon mo ekri, W-E-D-N-E-S, ou konprann? W oblije ralanti pou w wè si w p ap fè erè. Ok, guys. Ban mwen l an kreyòl. Ban mwen l an kreyòl. Ay, m p ap gen tan pou m mete moun anlè, non. Ban mwen l an kreyòl. Wednesday. Trè byen, Enid. Trè byen. Trè byen. Ok, Wednesday. Ok, premyeman, n ap fè ti egzèsis lan. Konbyen silab? Premyeman, konbyen silab? Konbyen silab li ye? Paske fòk nou konnen konbyen silab li genyen epi pou n konnen kote n ap peze sou mo an. De. Ok, Wednes, en, de. Ok? Ki vle di, se konsa. Ok, kounya la, si m t ap ekri li nan lang kreyòl lan, m t ap di Wednes, ok, Wednesday. Wednesday, ok? Jan te ekri l lan, Wednesday. Wednesday. Ok? M ekri l konsa. Kounya la, ki kote stress syllable lan ye? Kiyès ki konnen sa stress syllable lan vle di ankò? Very good job, Les, Bettina, Aisha, trè byen. Tout moun ki di de. Wednes, ok? Trè byen. E nou pa pèdi tan non, byen rapid. Ok, byen rapid. Kidonk, stress syllable lan, men li, stress syllable lan li la. Wednesday. Ok, on fraz byen rapid avèk sa. Ban m on fraz byen rapid avèk li. Kiyès ki ka bay yon fraz byen rapid avèk li? Wednesday. Epi m pral mete, pandan n ap bay fraz lan, m ap mete yon lòt mo. Mo sa a, nou konn gen ti pwoblèm tou wi avè l. Nou konn gen ti pwoblèm avè l tou. Ann ale. Konbyen silab? I will come Wednesday. Trè byen. I will come Wednesday. M ap vini, m ap vini mèkredi. Trè byen, Zile. I go to work on Wednesday. Mwen al travay nan mèkredi. Trè byen, Kervens. I go to school every Wednesday. Jewel di, I go to school every Wednesday. Mwen ale lekòl chak mèkredi. Dakò? M tou tradui l pou nou. Wednesday, I was gonna go to church. Trè byen, Mike Star. Mèkredi, m ta pral legliz. I was gonna go to church. Men ou pa t ale. Ok? Sa, se konsa ou mete l konsa m tradui l. Dakò? Ok. Kounye a nou pase pou sa. Ann ale. Ann ale. Kiyès k ap ban mwen l? Èske se de oubyen twa? Hein? Ann ale, m ap tann kèk moun fin reponn. Ann ale. Èske se de oubyen twa? Ann ale, guys. Ann ale. Tape ekran, guys. Ann ale. Tape ekran. Epi pataje, paske nou pral desann talè. Ann ale, ann ale. Kiyès ki di de? Kiyès ki di twa? Ok, m wè tout moun twa yo. Ok. Mwen menm, men pwononsyasyon. Bon, men sa m pral fè. M pral ban nou pwononsyasyon an, epi n ap di m si se yonn oubyen de. Dakò? M pral ban nou pwononsyasyon an an kreyòl. Ok, men li. Men pwononsyasyon an. Kounye a, èske nou, kiyès, konbyen l ye? De. Dakò. Ok, de. En, de. Èske nou wè li? Èske nou wè li? De, de silab. Men, pandansetan, gen pwononsyasyon enfòmèl. Bon, moun ki di twa yo, se pa fòseman ke li pa bon, non. Alò, m pa di nou pa, li pa bon, non. Gen moun vrèman, guys, ki pwononse l, yeah, very good. Tout moun ki di de yo, bon. Ok? Men gen on pwononsyasyon, kòmsi m te ka di, kòmsi vrèman pwononsyasyon komen an, se konsa, dakò? Restaurant, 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 ok? Kote silab lan ye? Kote si, pa silab non, guys, stress syllable lan, stress syllable lan, ki kote l ye? Ki kote stress syllable lan ye? Very good, guys, very good. Rest, very good. Rest. Ok? Stress silab lan la. Men konsa tou, gen de moun ki konn pwononse l konsa. Restaurant. Gen de moun ki pwononse l konsa. Restaurant. Ki vin ba li twa silab. Men, vrèman, pwononsyasyon komen an, se de silab li ye, restaurant, ki vle di, nan restaurant lan, ou pa prèske sa, kote l, m kwè se sa, sa prèske li pa la. Dakò? So, yo pran sa, restaurant, restaurant. Ok? So, se konsa li pwononse. Dakò? Men, si toutfwa nou menm nou di restaurant, bon, y ap konprann nou, men vrèman, se pa vrèman bon pwononsyasyon, pwononsyasyon komen an. Dakò? Ok, ki fraz n ap ban mwen? Ki fraz n ap ban mwen? Ki fraz n ap ban mwen? Oh, you know it like that, with three syllables? Bravo, Blaise, that's what you mean? Tomorrow I will go to the restaurant. Trè byen. Tomorrow I will go to the restaurant. Alright, m p ap pran moun, guys, m p ap pran moun anlè, paske nou pral desann pa twò lontan. Demen, m pral nan restoran. I work at a restaurant. Ok, Kervins? I work at a restaurant. I work at a restaurant. Ok? I work at a restaurant. Mwen travay nan yon restoran. Me, myself, I used to work at a restaurant. I used to work at a restaurant. Mwen te konn travay nan yon restoran. Dakò? I am going to a restaurant with my child tomorrow. Ok, mwen pral nan yon restoran avèk pitit mwen an demen. Se sa Mike Star di. Mwen pral nan restoran avèk pitit mwen an demen. I am going to a restaurant with my child tomorrow. Ok? Vrèman, vrèman byen, guys. Trè byen. I eating at a restaurant. I am eating. Enid, I am. Ok, trè byen. Ou te bliye typo. Ok, typo. I am eating at a restaurant. M ap manje nan yon restoran. M ap manje nan yon restoran. Ok, trè byen, guys. Tout egzanp nou ban mwen yo, yo bon. Ok, m byen kontan ke non sèlman nou ekri yo, ok, nou ekri yo vrèman. Men, èske pwononsyasyon nou lè n ap di li, èske n ap ka alèz pou n di li? Jan nou ekri l ban mwen an. Ok, se sa ke m ta renmen fè avèk nou, tankou pou n pratike, pou nou pale. E sa k fè m ap kreye yon gwoup Telegram, konsa moun ki enterese, n ap patisipe nan gwoup lan, epi kounye a la nou kapab pratike. Paske lè w ekri l lan, avèk lè w pale l lan, se pa menm bagay. Dakò, guys? Se pa menm bagay. So, m wè anpil moun la ban m bèl fraz, men èske si m ta mete yon moun anlè la, jan w ekri fraz lan la, èske w t ap byen ban mwen li jan w ekri fraz lan? Èske w t ap byen ban mwen li pou w byen pwononse mo yo? Ok, paske m wè gen de seri bèl fraz nou lage ban mwen la. Nou lage anpil bèl fraz. Men kounya la, èske nou t ap kapab pale li jan ke nou ekri l lan? I spent my time in the restaurant. Very good, Bravo Blaise. I spent my time in the restaurant. Mwen te pase tan mwen nan restoran. Sa se pase, pase senp. I spent my time in the restaurant. Ok? Pase senp. Mwen, pwononsyasyon yo di. Ok, m konprann. Men èske nou ka rete la? Guys, èske nou ka rete la nan fè teyori sèlman? Fò n pratike. Dakò, guys? Se vre ke fòk nou konn prensip yo, fòk nou konn teyori an, men si nou pa pratike, kijan nou pral fè mete an vigè sa ke nou te aprann nan? Dakò? Se pa sèlman teyori an, se pa sèlman chita aprann, fòk nou pale tou, pa pè pale, pa pè fè erè. Paske pa gen yon moun ki pale anglè an, ki te fèt konn pale anglè an, ou konprann? E, eksepte ke pitit tè an, ou konprann sa m di w lan? Men apre sa, nou menm, antanke Ayisyen, epi frankofòn, eksetera, dakò, nou menm, nou gen kapasite pou nou pale plizyè lang, ou konprann, n ap pale kreyòl, fransè, espanyòl, anglè, kèlkeswa lang ki vini an baton, dakò? So, I like to go to restaurants every weekend. Okay, I like to go to restaurants every weekend. Very good, Samuel Durosier. I like to go to restaurants every weekend. Restaurant, guys, okay? Restaurant. Restaurant. All right? Not restaurant. Okay? Restaurant lan, li pa fin nòmal. Dakò, guys? E ki lòt mo m ta ban nou la ankò? Ban m ban nou yon lòt prèske similè avèk sa ke anpil moun konn bay tou. E interest. Ok. Ann ale, guys. Ann ale. Ann ale. Non, m ap fè yon ti tan, men, kou l 10 è, guys, m ap desann, wi, paske m te pwograme pou m fè live lan pou apeprè 1 è de tan, e m kwè m gentan depase. Paske lè konsa, m pèdi kontwòl tan, epi n ale pou nenpòt 2 zè tan. Dènyèman, nou fè live lan nenpòt 2 zè konbyen? 2 zè tan. Ok, kiyès ki di de silab? Kiyès ki di de? Kiyès ki di twa? Kiyès ki di twa? Twa? Kiyès ki di de? Ok, dakò, trè byen. M dakò avèk nou. One, two, three. Dakò? Kounye a la, ban mwen kote stress syllable lan ye. Talè, ban m fin ekri li avan. Kiyès? Ok, bon, nou pa ekri l ban mwen non. Twa, twa, ok. Nou pa ekri l non, pou m wè kijan nou ekri l an kreyòl lan. Nou mèt ekri l an kreyòl, wi, jan l pwononse an. Pou m wè vrèman si nou gen pwononsyasyon an. Jan ou tande l pwononse an. Ok, ban m ban nou l. Interesting, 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 interesting. Ok, trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Interesting, interesting, interesting. Ok, interesting. Trè byen, guys. E wi, an kreyòl lan, m t ap mete l konsa vrèman, jan nou ban mwen l lan. Interest, N, ok. Tress, thing. Mete l konsa. Menm ke anglè an p ap ba ou l konsa, non. Yo p ap ba ou l konsa, men mete l konsa pou n ka konprann li. E twa silab, ok. Interesting. Interesting. Kote stress syllable lan ye, guys? The stress syllable. E silab aksantye an. N. Very good. Very good. Ok. Very good, Enid. N. Ou fonse la. Ou fonse la. Interesting. Interesting. Ok. Oh, this live is very interesting. All right. Do you agree, guys? This live is very interesting. Do you agree? Kisa m di la, guys? Kiyès ki ka tradui l pou mwen? This live is very interesting. Ok, very good, very good, Jesus. Jesus is here. Jesus is here. Amen. My wife is very interesting. Very good, Brevo Blaze. This movie is very interesting. Very good, Ernie, but this movie, not movies. Okay, this movie is singular. This is singular, not plural. Okay, not plural. Very good, Joe Prince. Live sa enteresan. Se sa m te di an. Ok, gon moun ki tradui li. N ap fè pratik lan, n ap tradui, epi n ap bay egzanp. This movie is very interesting. This live is very interesting. I am interested. Very good. Oh, kiyès ki ban m fraz sa? I am interested in the job. Now tell me the time I can come with you. Okay, very good. You about business, Mike Star. You're not trying to wait. You trying to start work now. Okay, your live is very interesting, teacher. Very good. Thank you, Pablo Do. Very good. Okay, you guys are very interesting also. So that's good. You guys are very interesting. All right, so that is very good. All right, so I know also you guys are very, let's see. Sa e pou beginner m ap bay li, ti bagay byen fasil, kote ke nou kapab bay, nou kapab pratike pwononsyasyon yo. E gen moun ki ka di, kijan l t ap di? Kijan l t ap di sa? Kijan nou t ap di l? My God is very interesting. Very good, Samuel. Very good. Yes, our God is very interesting. Focus. Gen yon moun ki di m focus. Ok, focus. Ok, very good, Curvins. Ok, sa nou konnen li byen fasil. Ok, m p ap pèdi tan, guys. De silab. Ok, e pa vre? De silab oubyen twa? De silab. Dakò? M pa ka fool nou nan sa, paske la nou gentan konnen li. Ok, King J, very good. Men moun ki ban mwen bon pwononsyasyon an. Dakò? It's Focus. Dakò? Men li, guys. Focus. Men li, wè m ban nou l. Menm jan lè nou konn ap di ti bikòs, ou konprann, dous makòs, focus, ok? Tankou makòs, ok? Kote stress syllable lan ye? Ok, yon moun te ban mwen bon pwononsyasyon an wi, kote stress syllable lan ye? Kote l ye? Nan kòs? Nan kòs? Èske e nan kòs li ye, guys? Enid di m kòs. Èske m ka di focus? Focus. It's focus. Ok, guys? Fo, ou tande? M strese ladan. Focus. Ok? M pa ale fo, m pa ale focus. M ale focus. Ok? Focus. Dakò? So, la, se li. Dakò? Focus. Focus. Ok? So, stay focused, guys, because English is not hard. Rete focus, guys, paske anglè an pa difisil. Stay focused and stay motivated. Ok? Pandan m di motivated, pandan m di motivated lan, ban m ban nou li. Ban m ban nou li. Ay, de sa yo mache ansanm. Menm ke m gentan bay li pou nou. Konbyen silab? Ok, nou poko ban mwen fraz avèk focus lan. Stay focused. Very good, Herbie Alexi. Rete focus. Stay focused in your pressure. Rete focus nan presyon yo. Trè byen, Mike Star. Trè byen. Twa mo. Oh, oh. Kiyès ki di m twa silab lan? Ban m wè. Ban m wè. Talè, ban m konte, wi. Talè. Mo. Kat. Ok, kat. Mo, ti, en, en. M p ap fin twò pwononse l pou nou. En, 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 en. En, de, twa, kat. Ok. Ban mwen pwononsyasyon an non. Ban mwen pwononsyasyon an an kreyòl, silvouplè, guys. Èske gen yon moun ki ka ban mwen l? Hein? Kiyès ki ka ban mwen l? Mo, ok, ban mwen, gen yon moun motivated, ban mwen motivated, midi. Non, ou di, men, Joe Prince prèske ban mwen l, wi. Joe Prince, ou prèske ban mwen l, wi. Ou di midi, ou, m pa konnen si yon typo ou fè pandan w ap tape an. E motivated. Gon, ou, kòman, Darius, ou prèske ban mwen l. Men ou gen lè fè yon typo, ou bliye yon bagay. Motivated. Ok, Jobless, ou ban mwen l. Jobless. Yes, very good. Motivate. Darius, yes. Ok, Darius, ou te bliye yon bagay. Non, ok. Nou tèlman ap prese ban mwen li, bon, nou fè typo, ok? Nou fè typo. Se sa yo rele typo, lè nou fè yon erè nan, erreur de frappe. Se, ok, se sa yo rele typo. Erreur de frappe, ok? So, mwen menm si m t ap ekri li nan fason pa m, ban m wè. Mo, kijan m te ka di sa? Mo, ok, mo, motivate, motivated, motivated. Ok, m ap eseye fè yon fason pou m ekri l an kreyòl lan, motivated. Ok, èske l bon konsa, guys? Ok, paske gen anpil moun, nou ban mwen l, jan nou ban mwen l lan bon, wi, men mwen menm, m ap eseye nan mind mwen, m ap eseye nan mind mwen pou mwen bay li yon fason. Motivate, ok, vey, ok, vrèman. Vey. Motivated. E sa you need. Trè byen. Ok, mèsi pou koreksyon an. Motivated. Dakò? Se konsa. E la, Li pa fin pwononse I. Tande guys, li pa fin pwononse I. Menm ke nou wè I an la, nou pa fin pwononse I an. Kòmsi I an, li vin sonnen an A. A. Ok guys, A. So l ap motivated. Ok? Mo, gade bouch mwen, motivated. So la, li pa motivated, li pa motivated. Gade, T sa, li vin tounen yon D. T sa vin tounen yon D. Ok, I sa, li vin tounen tankou yon E, E, tankou E. Ou konn wè yo mete E an tèt anba, konsa. An anglè, nan tradiksyon anglè an, nan pwononsyasyon anglè an, ou konn wè yo mete E an tèt anba, sa vle di li ba w E, E. Oubyen tou, yo konn ekri l konsa, U, H. Ok? Ki vle di U H. Tankou si m t ap ekri l la an anglè an, men kijan l t ap bay. Mo, d, V, vated. Èske e konsa? M kwè sa, wi. Ay la, yo t ap toujou konnen T sa, li t ap on D. Dakò? On D l t ap ye. Motivated. Motivated. Ok? So, chak, ki jan m ka di sa? Chak lang gon fason ke yo ekri pwononsyasyon an. Selon jan ke li sonnen nan zorèy yo. Dakò? Nou menm, an kreyòl lan, jan l sonnen nan zorèy nou an, se konsa nou mete l. Dakò? Nou pa pral konplike bagay yo pou n mete li nan anglè an. N ap mete l an bon jan kreyòl pou tout moun ka konprann. Dakò? Motivated. Motivated. So, nou pa gen T la. Motivated. Dakò? Oubyen, gen moun ki ka di motivated. Motivated. But se D. Tout pa gen T menm. Ou pa pral mete T. Men menm ke gen de moun kòmsi ki pale, tankou nan British yo, Angletè yo, moun Angletè yo, yo menm yo toujou renmen pwononse T yo. Ou p ap janm fasil wè ke yo fè T an tounen D. Yo toujou kenbe T an T. Men American English, souvan T an, l ap tounen D. E menm jan avèk sa a, ok? Èske m pa sonje si m te ban nou mo sa tou? Ban m ban nou mo sa. Apre sa, m pral desann, guys. Kontinye tape, ok? Kontinye tape, guys. Ok, ok. M oblije ralanti sou mo an pou m pa fè erè. La. Èske nou, m pa t gentan gade fraz non, guys, eskize mwen. Ok, ban m pran kèk fraz. Avan nou ale sou sa, ban m gade kèk fraz. Are you guys motivated to learn English? Are you guys motivated to learn English? Answer me, answer me. Di m, ban m on full answer. Yes. Ann ale. Are you guys motivated to learn English? M pral desann, guys. M ap fè yon ti tan anplis. Apre sa, m ap vini, m ap kontinye live lan. E demen, si Dye ve, m ap kontinye live lan. Kote nou kanpe an, m ap kontinye la, ok, guys? Demen, si Dye ve, 8 è edmi. Ok, I am really, I am really, ok, Aisha, I am really motivated to improve my English. Very good. Ok, yes, I am really motivated to learn English with you. Very good, Jeff. Very good. Yes, we are very motivated to learn English. Ok, we can't stay motivated in the weakness. We can't stay motivated in the weakness. All right. Whatever that means, Mike Star, I don't know. I don't know whatever that means, but it's a good phrase though. It's a good phrase, but it's like deep. That phrase is deep. It's too deep for me. Yes, I'm motivated to improve my English. Very good, Pablo Do. I am motivated to, you know, follow the class, to learn. CNA, very good. I'm motivated. I am. I am. Okay, CNA. Don't forget to be. Okay, the verb to be. I am. You are. He, she, it is. Okay? Tonight I'm very motivated. Motivated. Ok? Fòk mwen mete nou anlè pou nou pale l ban mwen, paske jan n ap ekri l byen ban mwen, men mwen menm m ta renmen konnen èske jan n ap ekri an la, n ap pwononse l konsa lè m ta mete nou anlè pou nou pale. Ok, so se pratik lan m bezwen fè avèk nou, men konsa pratik lan, m p ap ka mete tout moun yon sèl kou anlè. So l ap difisil. Si m te ka mete nou tout anlè an, epi nou tout t ap pale, ok? Pratik, pratik, epi pou m wè kijan n t ap pwononse mo yo. Ok, ann ale pou sa. Pou sa, ann ale. Ann ale pou mo sa. Kiyès, e konbyen silab? Èske nou wè mo an? Nou wè tablo an byen, guys? Ok. Konbyen silab? Byen rapid. E dènye mo, wi, n ap pran. E apre sa, e nou pral desann, guys. E n ap kite, n ap kontinye. E for tomorrow, God willing, tomorrow. Very good, CNA. Very good, CNA. Very good. Very good, Benson. Very good, guys. Tout moun ki di 5 yo, trè byen. Kounya la, e tou ekri l ban mwen. Ban mwen l an kreyòl. Ban mwen pwononsyasyon an bon jan kreyòl. An bon jan kreyòl lakay. Nou mèt ban mwen l. Kijan n t ap pwononse l pou mwen? Kijan n t ap pwononse l? M poko ap ekri l non, m poko ap mete, ok, bon, ban m mete silab yo paske nou di 5, ok, se yonn, de, twa, kat, senk, ok? Se senk silab li ye, senk silab, wè? Senk silab, very good. Pòs. Very good, ok. Enid ban mwen l wi. Ban m wè, ban m wè. Possibility. Ok, ok, m ap pran sa. M ap pran l, m ap pran l. M ap pran l, m pran l, men sa pral depan jan m ap pale an. Sa pral depan jan m ap pale an, Enid, but m ap pran l. Possibility. Ok, Benson di m possibility. Ok, Diables di m possibility. Enid di m possibility. Truth di m possibility. Diables di m possibility, possibility, wow, Diablesse. Possibility. Ok, Evans, ok, Evans, I think Evans, ok, Diablesse, very good. Very good, Evans. Ok, kounya, ban m eseye mwen menm, ban m eseye. Ban m eseye pou m wè. Ban m wè. Ok, ban m wè kiyès la m te ka pran, ki te ka plis bay. Ok, it's possibility. Ok, possibility. Dakò? Tande byen. Possibility. Possibility. Dakò? Poss, bi, l, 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 ok, l, m ap mete l konsa nan stil anglè an, possibility. Ok? E konsa, men fason pa m nan mwen menm. Ok. Èske m pa konnen si nou dakò avèk mwen? Ay, se konsa, jan m pwononse l lan, m ba nou l konsa. Possibility. Ok, kounya la, wè m tou ban nou stress syllable lan wi. Ki kote stress syllable lan ye? Byen rapid, apre sa n ap fè kèk fraz ansanm. N ap fè kèk fraz. Ok, very good. It's my birthday. I agree. Ok, very good. Ok, yes, ok. Kounya la, ok, gen, Benson di m, stress syllable lan, kote m peze an, se nan pò. Possibility. E konsa? Tande byen, wi. Possibility. Ann ale. Possibility. Tande, yon chanson. Possibility. Ann ale. Possibility. Ankò. Possibility. Ann ale. There you go, Benson. There you go. There you go. Ou wè kote m monte an? Possibility. Dakò? Possibility. So, men la, men la, n ap monte la. Ok? Possibility. So, it's a possibility that the live will end in 2 minutes. It's a possibility that the live will end in 2 minutes. Èske nou konprann fraz sa? Kiyès ki ka tradui l mwen? There's a possibility of rain today. Very good. Very good, Herbie Alexis. Trè bèl fraz. Gen yon posibilite pou l fè lapli jodi an. Pou fè lapli jodi an. Dakò? Se sa l vle di. There's a possibility of rain today. For rain today. You don't find the possibility to learn English. Okay. Well, just try to find it, Bravo Blaze. Li di m li pa jwenn posibilite pou li aprann anglè. M ap pote posibilite an pou nou, ok? M ap vini avèk gwoup Telegram epi m ap genyen kou ki pral kòmanse byento. Epi n ap kapab antre epi n ap gen leson, epi n ap gen live, n ap fè live sou Zoom, etc. Dakò? Byento. Ok, m ap fè tout aranjman yo epi osito tout bagay set up, m ap pataje l avèk nou. Pa bliye guys, abone, epi konsa chak lè m pral monte live, n ap gen notifikasyon. Ok guys? There is a possibility of sun today. There is a possibility of sun today. Very good. Very good. Okay, I'll take that phrase. There is a possibility of sun today. Okay, every, like, Wednesdays, Fridays, Saturdays, Sundays, like 4 days, and it's always at 8:30, okay? 8, 8:30, around the same time, 8, 8:30. All right, and sometimes, I just do 3 days a week, like Wednesdays, Fridays, and Sundays. But sometimes I do on Saturdays as well. So tomorrow I'll do Saturday because nou pa fini tout sa m te bezwen wè yo. So m ap kontinye l demen si Dye vle, ok? A 8h30. So rete konekte epi lè mwen monte live, n ap jwenn notifikasyon, ok? Sorry. There is a possibility of learning English with you. Yes, very good. All right. Very good. At night. Yes, always at night. All right. Le soir. Lè tout moun disponib, m kwè tout moun gentan fin travay, epi yo fin fè tout sa yo te gen pou fè, yo manje, ben, et cetera, epi yo kouche, epi kounya la, lespri yo yon ti jan panse kapab pi byen dispoze, epi pou yo relax yo, epi pou yo aprann kèlke bagay ansanm. Dakò? All right, guys. So, ki fraz ankò? M te ban nou yon fraz, wi. There's a possibility that this live will end soon. Okay? There's a possibility that this live will end soon. Kisa m te di, ki jan n ka tradui fraz sa? There's a possibility that this live will end soon. Okay? So, everybody's asking for a phone number. For right now, I do not have a direct phone number because I'm only using my private number, my personal number, so m pa ka bay li. But any information, you guys can write me, okay? Just abone avèk mwen. Epi m ap abone back avèk nou, guys, okay? Nou pa bezwen bay, abone avèk mwen, m ap abone back. E apre live lan, ok, m pa ka di pandan live lan, m pa pral abone avèk moun la, men apre, m ap abone avèk nou, nou kapab ekri mwen. Epi m gen email lan, depi nou klike sou link lan, nan pwofil mwen an, n ap jwenn yon email pou kontak. E nou kapab voye mesaj pou mwen tou sou email lan, ok? So just abone epi apre live lan, m ap abone avèk nou. All right, very good, very good. Ok, the live will be ending right now. So I greatly appreciate everybody for being live with me tonight. Tomorrow, Mike Star, I'll be live tomorrow. Okay, at 8:30, okay? Tomorrow, 8:30, okay? Tomorrow, 8:30 p.m. Okay, Eastern Time. Okay, Eastern Time. Okay, tomorrow, 8:30 p.m. God willing, I should be live. Okay, by this time tomorrow, I will be live. Ok, èske nou konprann? By this time tomorrow, I will be live. Nou konprann, guys? Yes, have a great night, Pablo Dove. You guys, m ap toujou di nou, be careful out there, you know, take care of yourself, ok? E prudent, okay, so just keep practicing, all right? And we'll see you guys tomorrow at 8:30 p.m., okay? Around 8:30. It could be 8:30-ish, okay? 8:30-ish. Okay, so lè m di 8:30-ish, so sa ka rive li 8h35, 8h30 konbyen, etc. Okay, around the 8:30-ish. All right, very good, Mike Star. Have a good night, guys. Have a good night, everybody. I appreciate you guys being here with me tonight, you know, learning English together. So tomorrow I'll bring.